Ban m di nou yon ti bagay, kòman nou vle pou peyi nou an avanse si dirijan nou yo, lè y al yon lòt kote, se lang peyi kote y ale a y al pale, oubyen se lang franse y al pale, epi moun ki vote yo ann Ayiti yo, tout moun sa yo, anpil nan yo, prèske tout nèt pa pale franse. Yo pa konprann franse. Se moun sa yo ki vote yo. Men pou ki moun menm menm y ale? Hum? Lè y al fè rankont sa yo, pou kilès y ale? Mwen m wè tout dirijan, lè y al nan lòt peyi, yo pale lang peyi yo, yo gon moun k ap tradui pou yo. Yo pale lang peyi yo. Se nan lang peyi yo yo reprezante peyi yo. Ameriken an lè l al yon kote, anglè l pale. Li pa pale lòt lang pou l reprezante peyi l. Chinwa, nenpòt kote l rive, e chinwa l pale. Hum? Tout lòt prezidan yo ale nan rankont, yo pale lang yo, gon moun k ap tradui. Men poukisa Ayisyen menm? Se san mafya nou gen konsa? San mafya nou gen nan nou? Hein? Nou wè kote bagay nou an, foli frekan nou an mete nou? Nou wè kot foli frekan nou mete nou prèske pèdi kilti nou menm kilòt sou nou prèske pa pou nou kounya. Tout bagay pa pou nou. Nou wè kot foli frekan mete nou sèlman. Nan foli frekan nou pap travay tè, pap travay anyen. Nou pap pale ke, nou wè kote foli frekan mete nou. Di m pou kilès lè n al nan rankont yo, nan rankont pou kilès n ale? Si se pou Ayisyen oubyen si se pou bann myaw parèy nou yo.